J'ai dit avec l'arrivée de mesye Fritz Jean en tant que lavalasyen, avec l'arrivée de mesye Privert, avec l'arrivée de toute cette racaille, je dirais, c'est quoi? C'est le retour des rats. Timoun dè ekrabòl. M resevwa yon SMS sou telefòn mwen, e telefòn, SMS la kòmanse pa ti granmoun, e sispann, sispann anmède moun nan Sena a. Sispann anmède moun nan Sena a. Donk se pou vous dire que ce qui nous attend, c'est-à-dire, c'est une avance pour nous dire que les rats sont prêts à sortir de leur trou. Et à ce moment-là, e tout moun konnen, tout moun konnen, lè rat soti nan twou yo, ce qu'ils sont capables de faire. En 2004, Fritz Jean était gouverneur de la Banque Centrale. Kisa nou repwoche nan Bank Santral? Kisa nou repwoche nan Bank Santral? Men ou konnen m p ap janm pè di sa m di. J'ai dit avec l'arrivée de mesye Fritz Jean en tant que lavalasyen, avec l'arrivée de mesye Privert, avec l'arrivée de toute cette racaille, je dirais, eh ben, c'est le retour quoi? Et avec aussi des menaces qu'on reçoit, par exemple, sur les téléphones, c'est quoi? C'est le retour des rats. Jodi a la, jodi a la, ou pral di m konsa ke si m pral vote mesye Fritz Jean. Fritz Jean, lè m resevwa dosye Fritz Jean, lè m resevwa l. Si dosye l bon, w ap vote. Non. Lè m resevwa dosye l, pou m wè si l elijib. E dezyèmman, m pa vote moun ke m pa satisfè de sa ke w pral pwopoze a. An sòm, pa gen posiblite pou ta vote Senatè Fritz Jean. Bon, m pa, poukisa pou m vote l? Poukisa pou m vote l la? M pa konn sa l vo, m pa konn ki kapasite li. E dayè, m fenk sot di w ke, m fenk sot di w c'est un dassoman.